Keisha. Sè m. Sè m. Sè m. Keisha. M wè Keisha avèk Amanda la. Sa pase mwen pa wè timoun sa yo non. Kèt pa wè timoun yo menm. Ala timoun sa yo lontan yo mesye. M pa janm wè timoun yo non menm. Kot timoun sa yo ale menm, m pa ka wè yo ankò. M bezwen Keisha avèk Amanda m pa ka jwenn yo. Si youn nan te ka pase la. Paske m bezwen yo menm. M bezwen di yon pawòl, m bezwen Amanda, m bezwen Keisha m pa wè. Mwen m gen lontan m pa pale avè yo menm. Si m te ka wè yo mesye, m gen lontan vre menm. M pa wè nèg yo, m gen lontan m pa wè timoun yo, m pa wè kote timoun yo ale, m pa janm wè timoun yo menm. Shit. Sa pou m fè men lontan m pa wè timoun yo non menm. Lontan, lontan sa menm. Janm wè timoun yo non, m pa wè sa pou m ta fè non. Kèt, kèt, kèt. Timoun sa fò m ta jwenn yo wi menm. Kèt, kèt, fò m ta jwenn timoun yo. Poukisa youn nan pa pase la mesye? Jan m bezwen timoun yo la. Poukisa youn nan pa pase la? Kèt, men. Kote m pa ka mache? M pa ka. Kote m pase m pa wè Amanda? Oh, Keisha. Kòman w ye? Oh, m gen lontan mwen m pa wè w, sa k pase? M la pitit. E pa pou kò w ye jodi a? Ah, m pa janm wè Amanda. Tout kote m mache, m mande pou li, m chache l. Konnen nan lari a li ye. Tout kote m mande pou li, yo di m yo pa wè l. M pa janm wè Amanda. Ey, depi lè Bagay sa tèlman ban m pwoblèm anfen. Depi lè l te fin gen diskisyon avèk André a, sa k pase menm kounya la? Li pa janm antre nan kay la depi lè a non. Li pa janm antre. Oh, frè m nan te menm di m, m te menm pale de bagay sou sa avèk frè m nan. M te di frè m nan si l ap aksepte pou l antre, li te di m wi, pa gen pwoblèm, m al pale sa avè l. Li fè yon sèl kout san sou mwen, depi lè a m pa janm wè l. Kounya li tou pa antre, kounya li tou pa antre nan kay la menm. Waw, anben, fòk l pa t dwe fè sa non menm. Depi l te dwe, mwen m panse lè lòt ou pale avè l la, l te ka tande w kòm zanmi, epi lè l fini li vin nan kay la, m panse li pa t ap janm fè sa. Amanda pa tande m menm. Waw, w ap chache l ou di w pa janm wè l non. Non, m pa janm wè l. Li still vire, li fon kòlè, li still vire l ale. Apre sa, depi lè a m pa tande l, m pa konn sa k pase. Ebyen, nou al kote n ap jwenn li. Waw. M fè yon nwit, yon jounen, m ap mache dèyè Amanda, m pa janm ka wè l non. Nan peyi a. Ebyen, Amanda kote pa l, paske enben li fè erè, paske depi lè w te pale avè l la kòm zanmi, li te dwe tande w. Li te dwe vin nan kay la, men menm lè sa André te fè l pa t bon. Anglè k mete l nan bagay sa. Anglè k met tifi a nan bagay sa. Nonm sa vre men, nèg ki rele Anglè sa, nèg sa fòkè vre wi men. Menm li m pa wè tou non. M pa konn sa k pase. Nou pa konnen. M pa konnen si n ap wè l. Antouka, w a ede m chache paske tout kote m fè m pa wè l. Anben m pa konnen si m wè l. Aprè m a di la, men ou t ap mande pou li men m gen lontan tou mwen menm osi m pa wè l non. M pa konn sa k pase. Ebyen m kontan wi, paske m gen lontan m pa wè l. Mwen menm tou wi. Ebyen dakò. Yon lòt fwa, pwochèn fwa. Anben ok. Anben pa gen pwoblèm, dakò. Dakò. Ok. Se, sa k pase konsa menm ke w pa janm wè Amanda? Men Keisha di l pa wè Amanda non mesye. Epi Amanda al pèdi tèt li non mesye. Nan peyi sa menm. Nan Pòtoprens la mesye Amanda li, Amanda pa janm antre nan kay la. Menm lè Anglè ta fè bagay sa pou Amanda chwazi pa janm vin nan kay sa mesye. Kèk bagay sa santi m bay pwoblèm. Pa konprann bagay sa non menm. Jan moun bay pwoblèm mesye. M pap rete non menn. Ban m ale pou m wè si m pa wè lòt nèg yo menm paske m bezwen di Choupa yon pawòl m pa janm wè Choupa vre. Paske tout zanmi yo m pa janm wè yo. Ban m ale m pap rete non menn. Se pa janm ka rantre non mesye. Mesye. Shit. Fò m chache kote mwen anglè, fò m chache kote mwen anglè mesye. Anglè, kite lakay mwen. San m poko bay revokasyon men, ki vin pale avè m, m t ap pran misye men kounya m pa ka wè misye. Fò m jwenn anglè pou m pale ak misye paske misye deyò nan travay la m p ap pran l ankò. Paske m pa janm wè l, m bezwen wè misye pou m konn sa pou m fè l. Shit, telefòn nan pa sou mwen la non. Menm kle kay la mwen fèmen tout nan deyò an. Sa w konn ap pede pale pou kò w konsa menm talè? Monchè, yon moun gen bezwen la a. Kiyès li ye konsa la? Li k ap travay lakay la. Sètèn li anglè. Anglè? Bon, anglè e patnè m li ye menm. Misye te di m li gen pou l al yon kote, bon, depi lè a tou m pa janm wè misye. Non, misye fè dezòd lakay la. Misye ale manchèt sou Sèb, nan kite tout sa menm koz kare, pou Sèb rive dispoze menm. Misye fè gwo dezòd lakay la menm. Misye t ap esplike m sa, wi. Li te di m li te jwenn yon djòb, djòb la li te jwenn nan, men li di m a yon bòs li rete, e li te rale manchèt sou sè bòs la konsa. E ou menm? Men misye te gentan di m li gen pou yon kote pou l ale, men depi lè misye fin fè aksyon an tou, m tou rete m pa wè misye tou. Misye genlè tou mawon. Misye tou mawon. Mwen menm, e kanpe m kanpe la, mwen menm, m ap gad si m te wè misye, poutan m wè w ap pale pou kò w menm. M te bezwen konn sa w gen senpleman. Anglè m te bezwen. Se fo de enspektè lakay la m bezwen ranje sa epi konn sa pou m fè. Kòm misye ale. E sa m te pral di w, m t ap di w poko gen moun la k konn kilè y ap wè anglè paske yè m al lakay li, manman n di l li fè yon pati, l al yon kote. Men manman an pa janm vle di m ki kote l ale. Men yo konnen m t ap met polis dèyè l, li mawon. Ebyen gen lè sa. Paske m te gentan di sè m nan konsa, swa m fè yon bagay a misye, swa m tire misye. Ebyen lage pye w, mwen menm la m ap gade m wè si m kanpe toujou. M ap rive lakay mwen la. Ya. Ebyen mwen m kanpe la m ap gade m wè. Ya. N ap pale papa. Ya. Se tout moun bezwen anglè mesye. Ah mwen e lakay la pou m antre wi. Paske tout moun yon sèl bagay, anglè, anglè, anglè. Anglè sa genlè fè bòs la yon bagay. As si w wè l bezwen anglè, anglè fè l yon bagay. Mwen m pa prete non mwen. Lakay mwen pou m ale pou m ta alèz senpleman wi. Men kounya la, anglè lage m nan mache a valiz fanm, li pran valiz mwen an, li pati. Kounya m al dèyè valiz mwen an nan men syèl la, m pa wè l kounya men. Men anglè nan lage m mache a valiz fanm. Mwen m ap kanpe la, kòm yo te di m sè bòs la gen pou l pase nan semèn nan la, mwen m ap kanpe la pou m wè si m p ap kwaze a sè bòs la, si e pa li menm ki fè anglè aksyon sa mwen. M ap kanpe m wè. Gade m wè si m poko ap fini mwen menm. Sa gade w e resèl w bezwen fè. M konnen w wi. M konnen w rasanble. M konnen w e resèl w bezwen fè. Sa w ap mache fè. Menm kat moun pou w ap siveye tou. Bon mwen nou demwazèl ou ap konn sa pou m fè w. Kisa w pou di m? Ou wè m konn fè resèlè avè w? Kisa w pral di m? Se jis yon enfòmasyon m t ap mande w. Epi pale vit. M pa renmen jwe vin sou mwen. Pale vit, ou pa gen sa pou di m pale vit. Ou bagay ou yon enfòmasyon w ap mande m pale vit m ap tande w. Ou di e rasanblè m ye. Wi. Poukisa? Ou pa konn abitye vin pran pawòl nan bouch mwen menm avèk Amanda. Mwen te ba w klè. Mwen menm? Ou pa konn fè sa? M pa di sa men bon jan w di m bagay la men. Pa di se yon bagay si te kòmsi te gen moun ki t ap pase, moun nan ta konnen bagay. M jis rele w gentan ap di m o ou konnen m resèlè. An byen met yo wi. Mwen pa renmen sa. Mwen pa renmen sa non. Mwen pa renmen sa w fè a non. E pou anglè m t ap mande w kòm ou gentan fè m fache w di m e rasanblè m ye. Mwen t ale. Ou mande m pou anglè. M te ka mande w pou li wi. Bon se w bagay serye w tap di m. Oh! Humm! Kounya pou map mande demwazèl la pou anglè premye sa demwazèl la di m Jezi e resèlè m ye. Jezi di yon mo mwen non Jezi. Humm! Kounya m pa prèt kanpe bò lari ankò non. Humm! M al lakay mwen anglè lage m nan machin a valiz fanm vin ale. Ou wè sa m ta fè la non. M al mande pou Amanda sa lap di m. Oh, demwazèl, poukisa w tounen la ankò? M tounen la, ou bay mwen rezon ki fè m tounen la. E pa zanmi m mande w non. Oh, mwen menm ki di sa la? An pasan, sa p ap deranje w si m mande w yon enfòmasyon? Non, sa p ap deranje m. Sa depan de ki enfòmasyon li ye a. Ou pa konn wè avèk ti damzèl ap mache a, Amanda? Palan de Amanda. Mwen ki ti dam, ti dam wouj la. Wi, wouj la li ye. M ap chache l, m pa ka wè l. Je pa tonbe sou li, mwen pa wè l mwen. Lè l pase nan zòn nan la, m pa wè l. Non. Menm si m ta wè l, m t ap di w sa. Men, pou le moman la, m pa wè Amanda. E pa aza, menm si m ta wè l, m ap kanpe l, m ap di gon demwazèl wouj k ap mande vini. Men ki jan w rele silvouplè? Keisha. Keisha? Dakò, anchante. Choupa. Dakò, Keisha. Lòt fwa? Wi, ok. Dakò. M ta swete w kite sa w fè a, rive sène a. Pa twò lou vre. Paske w twò jèn. Wi, pa gen pwoblèm. Amanda, Amanda. On ti demwazèl sa pa enkoni non. On demwazèl m toujou rekonèt kòm bagay. M pral bay sè m nan valiz la epi lè fini m a pran lari pou Amanda m nan. Madanm sa m te renmen. Youn nan moun sa yo mesye pa janm wè. Kounya bagay nèg sa yo bagay pa yo regle kounya nèt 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 nèt. Men antouka tou nèg ki renmen regle a tou m pa janm zanmi l. Se m te kòmanse alèz a misye, gon sèl diskisyon l te fè avè m, m tou pa t alèz. Men an menm tan te gon ti nonm m sonje mesye, kote m te kanpe menm. Te gon ti nonm ki t ap pase l te bezwen avè m, pa janm wè nonm sa ankò non. Si m te ka wè misye m t ap tèlman santi m alèz la. Tèlman bezwen misye m al kot misye menm. Se nonm sa m pa renmen l an menm tan. Yo wè sa l pa ka anglè a. Sa! Paske m sonje m te nan diskisyon avèk anglè. Li pa ka anglè ankò. Si m te ka wè nonm sa, jan m bezwen l. Bò tèt gen zo, bouda gen plezi ladann, e kraze m oh! Abi mwen kap regle, pa di mwen kraze m. Pa bay nèg andeyò kap regle kounya non. Patwon. Se pou pale m kwè la. Sanble moun mwen konnen tou. Ni mwen tou wi. Sonje m te wè lè. Ah ok, e pa te menm ka anglè a? Se mwen menm, wi. Oh, ki bòs la? Ah, bon, nèg poze. Ah, wè, se pase mwen kwè jodi a, papa. Ah, sa man gen? Jodi a mwen pa abiye m tòchon, non. Ah, ou konn. Peyi koup misye. Ou pa pral nan bwa, ou pa pral kòni. Bay nan jan nèt. Ay ti blòdè m ap jere men. Men fon chita non, papa. Ah. Kounya e mannequin li ye. Ah, bay mannequin, bay ti fanm w ap jere, m vin gen telefòn kounya. Bon, jan w konnen w ap fè nan sa a. Lè w te andeyò a, kisa w te konn ba li? M te konn ba li yon vye fèy bannann, m te konn ap fè ti jwèt mwen ba. Pandan m ap di w sa papa la, kòm w wè, ou genlè toujou gen menm sans andeyò. W a benyen, w a benyen ankò? O, bòs la, konsa w frekan? Paske m wè sans andeyò a di m lòt gou nan ou. Ah, bòs la, w ap manke m dega la, wè. Fò w benyen tou, papa. Wè si w di m yon lòt move bagay ankò, bòs la. M ap pouse yon zoklo eseye. Sa w a di bay machann kabrit? Oh, adje misye frekan.